Boul cho, boul cho pou tiraj maten 2 jiyè 2024 lan la. E fanatik yo kòman nou ye, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, m espere ke e nwit nou te ok. Donk maten an la, mwen prezan la pou m pote boul cho pou nou e pou n al fè koze kòm dabitid. Donk ou menm ki fèk ap fè konesans avèk Tazou 509, se yon gran plezi pou mwen pou m di w byenvini nan fanmi an. Meyè fason pou rete konekte avèk Tazou 509 se abòne epi aktive klòch de notifikasyon w, retire li sou pèsonalize, mete l sou tout pou kapab toujou notifye lè m lage videyo boul cho e lè m ap bay rezilta an dirèk. Donk fanatik yo, nou pap janm bliye di Kreyatè la mèsi pou gras li paske se gras avèk li menm e konpasyon ke l gen pou nou ki fè ke mwen kapab prezan la m ap pote videyo sa pou nou e ke ou menm tou k ap vizyone videyo sa la, ebyen e se menm gras la ok. Donk e fanatik yo, m ap envite nou la pou nou kite yon grenn jèm sou videyo sa, ebyen pa sèlman sou videyo sa, chak fwa ke n ap gade videyo m yo toujou like paske pa bliye like lan, jèm nan, li sinonim avèk apresyasyon ke nou genyen pou travay la. Li montre m, li montre m an reyalite ke nou tyen avèk travay la. Donk, fòk nou pa janm bliye fè sa. Menm si se nan prese n ap gade videyo yo, men grenn like la, toujou kite l, paske li trè enpòtan pou mwen. Ok? Donk la fanatik yo, ebyen, e m ap envite nou la nou menm k ap jwe bòlèt Ayiti, ebyen toujou fè pari nou nan avantaj pa m, ok? Si w poko genyen l, antre nan Play Store, telechaje l, epi enskri sou li, epi e fè pari w pa bliye, ou kapab fè pari espòtif, ou kapab jwe jwèt vityèl, ou kapab jwe bòlèt. Donk, ou kapab anrejistre ni avèk MonCash, ni avèk NatCash. Donk, ou kapab fè l, alò, ou kapab jwe, itilize app pou achte pwen, ok? Ou kapab itilize MonCash oubyen NatCash. Donk, ou menm ki Etazini k ap jwe bòlèt, ebyen, e ekri nan nimewo sa a, +1 786 851 71 60. Ekri nan nimewo sa a pou kapab jwe bòlèt ou zanmi m, ok? Donk la fanatik yo, e an nou pase byen rapid avèk boul yo la paske nou p ap twò mize. Men, e nou deja konnen ke e fò m fè ti prediksyon an paske li trè enpòtan. N ap veye boul repete. Konsa tou nou kapab veye maryaj repete. Yè swa la, rezon ki fè n pa di nou pase blanch se paske nan lo e tablo loto 3 chif ke m te lage a, li te gen 233 ladan l. Se rezon sa ki fè m pa pase blanch avèk tou. Nèg yo fè yon kou entèlijan avèk nou la fanatik yo, m p ap ba nou manti. E m rate maryaj la, e m rate l, men fòk sa te fèt. Ou konprann, fòk sa te fèt. Paske lè nou byen gade la, nan videyo yè swa a, m di nou, ebyen sa k pase? Nou pral veye maryaj retounèl. Men m al plis fokalize m sou 0488, ebyen se byen konte mal kalkile, yo bay e 33 19. Gon yon teknik, si m voye je m byen gade ladan l, m t ap vini avèk 2 maryaj sa yo kòm pwobabilite. Ou konprann? Donk, e sa rive konsa, nou pa gen pwoblèm avèk sa, e n ap ratrape nou kanmenm, ok? Donk, ann ale la fanatik yo, premye grenn boul ke n ap veye la se 82, ebyen, swit avèk 18 ki tonbe a, lè nou mwens 18 lan sa rete egzakteman 82, e pa bliye, si nou pran revè 18 ki se 81, nou fè plis sou li l ap bay 82, e nou genyen tou 71 ki rale l, nou genyen 70 ki rale l, nou genyen 19 ki rale l, nou genyen 03 ki rale 28, nou genyen la tou, e 38 83 93 ki rale 28 82. Donk, m panse se yon bèl boul, ok? Kenbe l plis nan Georgia avèk New York. Answit, nou genyen dezyèm boul la fanatik yo ki se 78 87. Si 78 pa tonbe maten an la, fanatik yo lapide l mwen nan aswè paske li pa ta sipoze pase jounen an pou l pa tonbe. Ok? Donk, pou se fè fanatik yo, 78 pa yon boul ke nou ko ap bay vag. Ok? Nou poko ap ba l vag. So, n ap veye l ni maten, ni aswè. Pa bliye m di nou, il se pourrait ke boul sa a, se li menm ki boul e kle mwa jiyè a. Donk, n ap kenbe la nan tou lè 3 tiraj yo, ok? N ap veye l nan tou lè 3 tiraj yo. Nou genyen 94 ki se yon bèl grenn boul la. Ebyen, nou deja konnen otomatikman ke nou te jwenn 18, nou jwenn 03, pa gen wout pa bwa, se 94, 3 boul sa yo mache ansanm. Answit, nou genyen 71 ki rale l, nou genyen 70 ki rale l, e pa bliye, lè nou jwenn 93, nou kapab tou swiv 94, si nou fè plizyè sou li, l ap bay 94, men tou nou genyen la tou, 38 83 ki rale 49 94, ok? Donk se yon boul la ki trè bèl, e n ap kenbe l la, n ap kenbe l, e bon, nan Florida avèk New York, ok? N ap kenbe l nan Florida avèk New York. Answit, nou genyen 79 ki son lòt bèl grenn boul la, paske la nou genyen 18 ki rale l, nou genyen tou 71 ki rale l, nou genyen 70 ki rale l, nou genyen 19 03 ki rale l. Dayè, si nou mwens 03 nan sa, ap rete 97. Men lè nou janbe la nan Georgia, n ap jwenn 93 ki rale l, n ap jwenn 83 ki rale l, n ap jwenn 38 tou ki rale l. Donk, sètadi se yon boul ki ase konplè, n ap veye l fanatik yo. Answit, fanatik yo, nou genyen 93 kòm boul retounèl ki se yon lòt bèl boul la, men nou p ap aksantye sou li nan e a. Nou ka toujou frape l nan Georgia paske pa bliye li trè posib pou gen boul retoun e boul, alò boul repete. Ok, donk piske ap gen boul repete, m panse 93 kapab tonbe ni nan Georgia, li kapab tonbe ni nan Florida. Men se plis pou Florida pou nou kenbe l. E m panse, si l ap vini nan Georgia ankò, li kapab fè 39, men si l ap vini nan Florida, li ta sipoze bay, li ta sipoze bay, li ta sipoze bay 93 klè. Ok? Donk, fanatik yo, e n ap tou kenbe loto 3 chif la konsa ki se 893. Ok? Kenbe loto 3 chif la ki se 893. Epi, pwent loto n ap gen pou maten an pou nou plis peze se 6 avèk 4. Ok? Donk, la fanatik yo, an nou pase avèk maryaj yo ki tou loto 4 chif. Nou genyen premye maryaj nou la ki se 82 ke n ap pran pa 79. Nou genyen 94 ke n ap pran pa 78. Nou genyen tou 22 ke n ap pran pa 85. Nou genyen 12 ke n ap pran pa 22. An pasan, 2 boul pè sa yo fòk nou pa neglije yo. Nou genyen premyèman 66 ke n ap veye nan Georgia avèk Florida. Epi nou genyen 22 ke n ap plis aksantye sou li la nan Florida avèk, alò, n ap, sorry, n ap plis fokalize nou sou li nan Georgia avèk New York. Ok, Georgia avèk New York. Donk, ban m di nou yon ti detay byen. Ou wè, 2 maryaj sa yo m pote pou nou la, 22 85, 12 22. Si toutfwa yo pa ta tonbe maten, n ap veye yo aswè paske, e m raple m te pran nan yon kou konsa, m te jwenn maryaj sa yo jan m jwenn yo a, ebyen, lè m vin avèk yo, nan maten, yo pa tonbe, epi kounye a la, lè m kite yo, y al tonbe nan aswè. Donk, pou se fè fanatik yo, e n ap veye yo ni nan maten, ni nan aswè. Kote ke nou kapab neglije lòt maryaj yo, men 2 maryaj sa yo pa neglije yo. 22 85, 12 22. Ok? Epi la fanatik yo, e, bon, an gwo se sa, ban m fè yon ti rezime de afich la pou nou. Nou gen 82, m di nou n ap veye nan Georgia, nou gen 78 ke n ap veye nan tou lè 3 tiraj yo, si l pa tonbe maten n ap veye nan tou lè 3, ay, n ap veye nan aswè, ok? Epi nou gen 94 ke n ap veye nan tou lè 3 tiraj yo, nou gen 93, m di nou sa, li pwobab pou l repete, donk nou kapab veye l nan Georgia tou, men plis achte sou li nan Florida pou mwen, epi nou genyen 79 ke n ap veye nan Georgia. Donk la fanatik yo, e ban m retounen avèk sistèm sa non. Boul pou nou plis peze. Ann panse. Ann ale. M gen lontan m pa fè sa wi. N ap plis peze pou mwen sou afich sa la, n ap plis peze 93, epi e dezyèm gen pou n ap plis peze pou mwen la sou afich sa la, ebyen, e li se 78, 78, 78 87, ok? Se 2 bout sa yo n ap plis peze sou afich la la. Antouka fanatik yo, e anpil love pou nou la. Mèsi avèk ou menm ki te vizyone videyo sa jiska lafen e chwazi kite yon like e ki pral pataje l. Babay fanatik yo, n ap kwaze nan live rezilta pita.